Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl la, bienvenue, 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 bienvenue. Sa k ap fèt Team Didine, kòman nou ye? Jodi a, mwen pote videyo ke mwen te pwomèt nou an, ki se collab ke m ap fè ansanm avèk Lisa's Makeup la ke mwen te di nou n ap poste chak dènye vandredi nan mwa a. Yes! Men avan m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo, mèsi pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Nou konn sa deja. Kontinye pataje videyo ansanm avèk tout fanmi, avèk tout zanmi, pou n kapab gen pi plis moun nan Team Didine. E ou menm ki ap gade chanèl la, ki poko abòne avèk chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl la, ou p ap regrèt. M p ap pale anpil, an nou antre anndan videyo a. Kòm ou kapab wè nan tit la, premye videyo ke nou pote pou ou menm, se kijan pou antre nan kolèj Ozetazini. Men avan mwen antre anndan videyo a twò fon, avan ke mwen touche pwen ke nou pral trete yo, mwen vle di nou ke sa, lis sa ke nou pote pou nou menm nan, se lis jeneral. Se yon lis ki jeneral pou antre nan kolèj. Nou, si pa egzanp, gen yon bagay ou ta bezwen pou nou plis presize, eksetera, nou kapab fè sa pou ou nan yon lòt videyo, w ap jis ekri sa nan kòmantè la. Ya, w ap jis ekri sa nan kòmantè la. Se yon pati videyo a sèlman ki nan chanèl mwen an. Dezyèm pati a, li nan chanèl Lisa's Makeup. Nou gen 5 pwen ke nou ap trete. M ap trete 2 pwen edmi nan chanèl mwen an. L ap trete 2 pwen edmi nan chanèl li a. Tout enpòtan, lè w fin gade videyo pa m nan, ale nan chanèl Lisa's Makeup pou kapab wè rès videyo a. Premye bagay, premye pwen ke nou ap trete se transcript, ki se relevé des notes. Imedyatman ke ou konnen ke w ap vin Ozetazini pou kapab vin etidye, li enpòtan pou ale nan lekòl ou pou mande yo pou yo ba ou relevé de notes ou. Vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Tout lekòl klasik, lekòl klasik high school Ayiti, yo transfere nòt yo isit la san pwoblèm. Now, sa ki enpòtan pou konnen se ke relevé de notes ou yo, fòk li tradwi an anglè. Menm si lekòl la ba ou li an fransè, swa ou fè sa Ayiti ou fè yo tradwi l pou ou menm, oubyen lè ke ou vin Ozetazini, ou chèche moun ki konn fè sa, pou yo kapab tradwi nòt la pou nou menm. Pou yo kapab tradwi relevé de notes la an anglè pou ou menm. Isit la, jan ke yo bay nòt ansanm avèk Ayiti, se pa menm. So, se sa k fè li enpòtan pou yo tradwi nòt la tou an anglè, pou yo kapab konprann. E pa poutèt sèlman se an fransè a non, se ke sistèm nan diferan, so fòk yo tradwi nòt yo, ok? Si ou te an Ayiti, ou te gentan kòmanse ale nan inivèsite oubyen nan kolèj, sa se yon lòt paire de demach. Li enpòtan pou kapab pran transcript ou tou, pou kapab pran relevé de notes ou tou nan lekòl la tou, men sa se yon lòt pawòl li ye, se yon lòt pwosès ke li ye, paske li yon ti jan pi konplike. Si ou ta renmen pou nou fè yon videyo sou sa, ou kapab fè nou konnen, epi n ap fè yon videyo sou sa. Dezyèm pwen ke nou ap trete, se prèv ke ou fini lekòl Ayiti. Prèv ke ou fini lekòl, ou fin fè filo, ou fini lekòl. Gen yon sètifika ke yo ba ou lè ou fin konplete bak 1 avèk bak 2. Mwen konnen kounye a bagay yo yon ti jan diferan, paske se pa tou lè 2 bak yo ki ofisyèl, kote ke ou bezwen al konpoze pou leta, eksetera. Men li enpòtan pou kapab vin ansanm avèk papye sètifika ke yo bay la. Epi lè w vin isit ankò pou yo tradwi li an anglè. E answit pou vin ansanm avèk diplòm ou. Diplòm ke ou te fini lekòl la, pou vin ansanm avèk li, epi pou ou jwenn yon moun ki tradwi sa pou ou tou. Tout papye yo sipoze tradwi an anglè. Men li enpòtan pou vini ansanm avèk papye sa yo, sètifika sa, pou kapab, pou sètifika ki montre ke ou fini lekòl Ayiti. Mwen menm pèsonèlman, Lè mwen te vin isi, mwen te kòmanse fè filo Ayiti. Mwen pa t ko fini. Mwen te kòmanse fè filo, men m pa t ko fini. Lè mwen vin Ozetazini, mwen te gen yon chwa vrèman, paske isit la gen 12 klas, Ayiti gen 13. Mwen te gen yon chwa kote ke m te ka jis ale nan kolèj. Ou konprann? Paske m te gentan fè reto, ki se douzyèm klas la. Men, mwen te chwazi pou mwen kontinye fè rès ane eskolè la nan douzyèm ane isit, ki se sa ki filo a. Se sa ke m te chwazi pou m te fè. Tout nòt mwen yo te tradwi, I mean, tout nòt mwen te fè yo te transfere isit la, epi mwen te antre nan high school, pou mwen te kontinye fè tout ane eskolè la avan ke mwen te antre nan kolèj. Twazyèm pwen ke nou ap trete se testing, ki se tès ke ou gen pou pran avan ke ou antre lekòl isit la. Gen plizyè tès pou kapab pran pou antre nan kolèj isit la. Youn nan tès ke m ap, sa se twazyèm pati a, m ap pale de pati A, epi w ap tande, epi w ap pral tande pati B a nan chanèl Lisa's Makeup. Youn nan tès ke mwen vle trete se English Proficiency Test, se tès pou montre ki nivo anglè ke ou genyen sou ou. Yo rele tès sa TOEFL, m ap mete li anba pou kapab wè. Anpil nan nou ka gentan konn tande pale de tès sa. Tès sa, se pou international student li ye. Se pou elèv ki ap vin etidye isit avèk yon viza etidyan. Se pa pou elèv ki gentan rezidans, ki gentan gen rezidans, oubyen elèv ki se citizen. So, tès sa, se sèlman pou elèv ki ap vin etidye ansanm avèk yon viza etidyan. Yo konsidere yo kòm international student, etidyan entènasyonal. Se tès sa ke yo pran, ou ka pran l Ayiti, ou ka pran l isit la. Anpil fwa, mwen kwè ke ou, espesyalman si se viza etidyan, ou pran li an Ayiti. Paske gen anpil moun lè y ap vin isit, se sou bous ke yo jwenn pou yo vin etidye isit la, etc. So, avan menm ke yo antre nan lekòl la, yo mande yo, avan menm ke yo antre, yo mande yo pou yo pran tès sa an Ayiti, avan menm ke yo konsidere pou yo menm voye papye yo, etc. So, ya, sa se tès, sa se premye tès ke ki enpòtan pou mete nan tèt ou, espesyalman si se viza etidyan ke ou gen nan tèt ou pou kapab vini. Now, si ke ou gentan gen rezidans, oubyen si ke ou gentan yon citizen nan peyi a, gen lòt tès ke ou sipoze pran. Tès sa yo, ou prale kounye a nan chanèl Lisa's Makeup la pou kapab wè rès videyo a. Non sèlman l ap pale de tès sa, li gen pou li pale de aplikasyon pou kolèj la, epi li gen pou li pale de fason pou peye lekòl isit la tou. So, ale tou dwat nan chanèl Lisa's Makeup pou kapab wè rès videyo sa. So, ti konsèy ke mwen menm m ap pote pou yon moun ki gen plan pou vin isit la, pou vin etidye, swa ke ou gentan gen yon paran ki isit ki ap fè demach pou kapab vin Ozetazini, oubyen w ap fè demach pou kò w pou kapab vin etidye Ozetazini. Ti konsèy ke mwen gen pou mwen ta ban nou, se ke si w kapab, ale lekòl anglè. E pa sèlman lekòl ti kou anglè yo ba ou lekòl nan klas segondè ou lè w nan setyèm, uityèm, e pa sèlman kou anglè sa. Si gen de lekòl ki, I mean, mwen konnen ke gen de lekòl Ayiti ki kòmsi fè kou anglè, men se peye pou peye. Si ou kapab, al pran kou anglè, al pran kou anglè, al pran kou anglè. E si ke ou gentan gen yon pwosès pou vini isit, olye pou ale nan inivèsite, prefere ou jis ale nan yon kou anglè, pran anglè an atandan ke ou vini isit la. Byen pran sans sa m di a. Si ou konnen ke pwosès ou gen an se yon pwosès ki long, ki ap pran de tan, of course, ale lekòl, al anrichi memwa w. Men si ou gentan konnen gen yon plan pou vin isit e ki p ap long, ke ou gentan gen yon dat, ou gentan konnen gen yon delè, se lè sa ke w ap vini, olye w ale nan inivèsite al aprann yon bagay, prefere w pran kou anglè. So, mwen swete ou te enjoy ti videyo sa. Si ou te enjoy ti videyo sa, ou gentan konn sa pou fè deja. Ba li yon pous anlè, kite yon kòmantè pa anba pou mwen ansanm avèk kesyon ke ou genyen. Si ou vle pou nou fè plis videyo kòmsi sou viza etidyan, pou vin isit, etc. Mete sa nan kòmantè la, n ap fè l pou ou menm. Si ou menm tou k ap gade chanèl la, ou gentan isit Ozetazini deja, ou nan high school, ou gen pou ale nan kolèj, ou bezwen plis gidans, fè nou konnen tou, nou kapab fè yon videyo pou ou menm. Mwen renmen nou anpil, pa bliye ale nan chanèl Lisa's Makeup pou kapab wè dezyèm pati videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwah!